m kòb la non. M grangou la menm la, monchè. Ba yon goud la menm. A prete m kòb la non, m konn jere, ou ka jere m tou menn. Prete m kòb la. Ou m di w, e pa patnè mwen, si m te gen, m t ap jere w. A monchè, prete m kòb la, m grangou vre, depi maten m pa pran. M konnen ou ka grangou bès, e patnè mwen, si m te gen, m t ap jere w deja. A monchè, a ou fake menn. A, e pa fake menn, a. A monchè, ou gen kòb la menn, ou toujou gen kòb nan men w. Prete m kòb la menn. M pa gen bès, m pa gen. E si m te gen, m t ap ba w deja. A m grangou wi menn. Prete m kòb la. A, bès, e si m pa di w m ap remèt ou demen wi. Si m te gen, m pa t ap ba w, m pa gen goud sou mwen la non. Bonswa. Men menm la, pale avè m non. Non, a pa m bezwen. Non, menm sa misye la, misye pa la vre non. Koze k gen isi? Ok. On ti kòb m te bezwen pote nan men. Konbyen kòb ou bezwen la? 2000 dola. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Oh, w ap bezwen ke mwen met lajan sou ou. Bon isit m pè nèg isit. Koze k gen isi? Men. Mèsi. Men ok. Alo? Wi cheri m jwenn kòb la wi. M ap achte tenis lan pou ou talè. A ki lajan? M pa konprann. A lajan m pral achte tenis lan, bay nèg ou a. E pa vre, mwen lajan m. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Merd. Koze k gen isi? Ebyen prete m lajan non men nou gen. Ki lajan m prete la? M pa fout genyen baz. M pa genyen. Prete m lajan. M pa genyen. Pwoblèm yo miltip.